Bonsoir mes amours, sa kap fèt, kòman nou ye? Mwen kwè nou byen. Mwen espere tout moun ki pral gade videyo sa trè byen. Mwen pote yon ti konsèy pou nou ki bon pou mwen, pou ou, pou ou, pou nou tout kap gade videyo sa. Kisa videyo a ye? Kisa mwen vin diw nan videyo a tou? Si ou pat konnen, mwen pral kòmanse pou ou. Videyo sa, li ap itil tout moun ki gade l, ki pataje l. W ap konprann videyo a tou. W ap wè kisa m pote pou ou nan videyo a. Kisa m ap di w nan videyo a? Ou menm ki gen manman, ou konn sa sa vle di manman? Ou konn kisa yon manman ye? Manman se yon poto mitan. Yon manman, tout moun ta dwe gen. Tout moun ta dwe respekte manman pa yo a. Men gen moun ki pa konn sa. Gen moun ki bliye kisa yon manman ye. Enben, jodi a m vin di w sa zanmi m. Ou menm ki gen yon manman, kit li se yon manman rich, kit se yon manman pòv, kit se yon malere, konsidere manman w nan moman li avè w la. Gen moun ki pa konn siyifikasyon manman. Wi, yon manman ka pote w 9 mwa nan vant. Li ba w tete 18 mwa. Konsa tou, ou ka fèt ou pa tete. Men ou pa konn poukisa ou pa t tete. Manman sove w nan bouch lougawou. Li vann dlo pou l ba w manje. Li fè dlo tounen bè pou l ka fè edikasyon. Se pa lè manman sa a mouri pou w ap ba li yon bèl antèman. Pou w ap ba li yon antèman 70 mil, 100 mil dola. Non. Gen moun ki toujou ap fete fèt manman. Chak lè fèt manman rive. Men bon m di w zanmi m. Ou ta dwe fete pou manman w chak jou. Depi ou wè manman w, ou ta dwe fete pou li. Li pa ka se chak lè fèt manman pou w ap di manman w bòn fèt, pou w ap di manman w mwen renmen w, pou w ap di manman w je t'aime. Non. Manman se manman w. Ou dwe renmen l menm jan w renmen pwòp tèt ou a. Gen moun si manman fout li yon souflèt, eskize m si m di m fout, l ap remèt manman. Si manman di l A, li di l B. Si l di l C, li reponn li. Men non cheri. Epi lè fèt manman rive, ou pote bèl flè, ou pote kado, ou vin di l bòn fèt manman. Ki fèt li ye? Ou serye? Ki bòn fèt ou vin di manman w? Ou gen 50 dola nan men w, ou bwè byè avèk zanmi w avè l, epi manman w grangou. W ap mete yon tenis ki vann 1000 dola, epi manman w pa ka gen yon sandal ki vann 100 goud nan pye l. Tout kote w prale, ou vire lè w vle, ou mache lè w vle, manman w pa ka pale avè w. Epi lè fèt manman rive, yon bouke flè nan men w, bòn fèt manman. Ou serye? Ou di manman w bòn fèt? Non. Tout zanmi m k ap koute m, fanmi m, eseye konprann sa m ap di w la. Aprann di manman w bòn fèt. E pa jou fèt manman pou w ap di, bòn fèt manman! Non. E pa lè manman w mouri pou w ap di, way, way! Non, e mare w ap mare ou gen kriz. Epi depi manman w te kale je sou ou, kale je sou li. Manman w di, ey, ou di, ey tou, sa w gen? Non. Li pa bon konsa, zanmi m. Ou dwe konn kisa yon manman ye. Yon manman se yon poto mitan. Yon twal enpòtan, yon pyès enpòtan. Yon manman tout moun ta dwe genyen. Tout moun ta dwe konsidere. Ou menm pa w la la, Bondye fè l poko mouri. Lè l di w cheri pa sòti, ou di sa m ap fè pou ou, pa sòti. Non. Ou pa konn poukisa l di w pa sòti a. Ou pa konn a kisa ou pral kontre. Men si manman w pale avè w, li di cheri fè m favè pa ale. Ou dwe tande manman w. Ok manmi cheri pa gen pwoblèm. M pa prale. Respekte pyès enpòtan w nan. Ou ba yon telefòn plis enpòtan pase manman w. Ou ba yon rad w ap mete sou po w plis enpòtan pase manman w. Mezanmi, li pa bon. Li soufri avè w. Pa gen yon manman k pa soufri a pitit li. Ou menm tou manman. Gen manman ki pa konnen tou si pitit la se pitit yo. Pitit ki te fè w mal la. Pitit ou redi pou li anpil la. Gen pawòl ou pa dwe di l. Ou pa dwe ba pitit sa madichon. Ou pa dwe, paske ou se manman, nenpòt sa ou di sou pitit la, l ap rive l. Sèl Bondye pou l ta gen yon Bondye fidèl ansanm avè l. Fò l ta kwè nan Bondye anpil pou sa pa rive l. Ou pa dwe pwononse anyen sou pitit ou a. Ou pa wè ak yon timoun, pitit la se pitit ou, yon ti bebe, w ap pwononse sou li. Ey, ti sesi, ti sela, ti se lòt bò. Non cheri, ou se manman l. Toujou mande byen pou li, pa panse mal de li. Ou konn mo a pa bon, pa pwononse l sou li, li pa bon pou li. L ap chonje l kanmenm. Men ou menm ki gen yon manman, manman sèvi avè w. Jan tout manman ta dwe sèvi a yon pitit. Ou menm ou pa sèvi a manman sa jan w ta dwe sèvi avè l. W ap met tenis 500 dola, grenn mayo 500 dola, w ap abiye 2, 3, 4, 5 mil dola. Epi grangou ap tiye manman w. Epi kou l mouri ou gen kriz. Yo pa ka kenbe w se de men mare pou al kondi manman w. Men non zanmi m. Lè l te la li pa t enpòtan pou ou. E pa mezi l mouri an pou w santi ou gon moun ki bon lè l te la li pa t anyen pou ou, ou pa t konsidere l. E lè l mouri an, sa ba w pwoblèm? W ap bay, ok, ou kite manman w ap mouri a grangou? Ou gen 10 dola ou sere l pou lè manman m mouri m a antere l? Ou gen 20 dola m ap sere l pou lè manman m mouri m a antere l? Non, ou ka sere 10, w ap ba l manje 10. Ou gen 1000 dola, sere 800, ba l 200 pou l manje. Men ou pa ka sere tout 1000 dola. Epi, w ap di, o, mwen renmen manman m, je t'aime manmi. Ou di je a, t'aime nan ale. T'aime nan pa rete. Sa m te ka di w zanmi m, konsidere pyès enpòtan w. Konsidere manman w. Konprann kisa yon manman ye. Yon manman tout moun ta dwe genyen l. Ou te mèt gen 100 tan si manman w te la devan w nan, ou te mèt ap benyen l, fè tout sa ki posib pou manman, depi l bò kote w, w ap santi w byen. Paske yon manman chè anpil. Ou menm ki gen yon manman, li tire w yon kalòt, ou tire l youn tou. Manman w kenbe w nan kòlèt, ou ranmase kòlèt manman w tou. Epi demen, w ap vini avèk ti valiz ou, Bòn fèt manman! Ou serye? Ou di l bòn fèt vre? Mwen menm m pa t ap aksepte bòn fèt la nan men w. M t ap di w mèsi pitit mwen. Kenbe bòn fèt la. Fèt pa m nan poko rive. Yon manman kouche lopital. Y ap soufri. Epi depi pitit la tonbe, yo vin mete l sou lestomak li. Ou wè l t ap rele pou l te pouse l. Epi depi l sòti, sou vant li yo vin mete l kouche. Ka pou manman sa. Pou twouve ou pi bon pase l. W ap met rad chè, W ap abiye fre, epi manman w menm ap mouri a grangou. W ap woule bèl oto, bèl machin ou, tout fanm ou wè, w ap vire avè yo. Ou pran yon nèg w ap okipe l, epi manman w menm, ou pa itil li anyen. Ou al etranje, mwa a rive, w ap di, manman, men m voye 10 dola sa pou ou. 2 mwa a rive, 3 mwa a rive, 4 mwa a rive, manman w nan fè sa k pa sa pou l manje. Epi depi l mouri, w ap ba l yon antèman 200 000 dola. Manman w bay antèman oubyen moun ou fè plezi? E lè manman w vivan pou fè l plezi. Toujou chouchoute manman w, toujou karese l, toujou fè l santi li se yon manman. Menm ke ou pa gen kòb pou ba li, ou pa gen lò, ou pa gen dyaman pou ba li. Toujou fè l santi li enpòtan nan vi w. Si yon lòt moun ap pale de manman, oh m renmen manman m, m renmen manman m, ou menm ou vini, m renmen manman m, m renmen manman m. Epi depi manman w di e, ou di kanpe w. Manman w li ye wi. Li pa yon moun k ap pale avè w nan lari a non. Manman pa w la, manman ki enpòtan pou ou a. Non zanmi m. Manman w se manman w. Li pa ka manman yon lòt moun. Li pa ka manman zanmi w nan. Li pa ka manman moun k ap di w ann al nan pwogram, ann al nan fèt. Li ka pa ka rele sou li. E pa poutèt ou devan zanmi w nan si manman w rele sou ou. Pou w santi li pa t gen dwa sa. Non, ou pa gen dwa rele sou mwen. Pou w ap rele sou li tou. Non cheri. Ou vin di manman an padone w. Wi l ap padone w. Paske nan vant li ou soti. Ou fè l mal. Li padone w. Men li padone w jodi. Demen ou fè l menm nan. Lòt demen ou fè l menm nan. Ou santi l bon pou ou. Epi w ap mache gran limenna. Epi manman w menm a yon dlo nan je chak jou. Poukisa l ap kriye? Paske w pa respekte l. Epi depi fèt rive, bòn fèt manman. Manman w tonbe fibi mouri la. E alo entèl, manman w mouri wi. Ou pa ka sipòte? Pouki manman w ap kriye konsa? Sa k pa t enpòtan pou ou a? Waw! Tout moun ta renmen gen yon manman. Ou menm ki gen yon manman, ki respekte manman w nan, ki konn kisa manman w nan ye, kite yon ti kòmantè pou mwen. Fè m konnen si w renmen manman w. E pa sèl lè fèt manman rive pou w ap di manmi bòn fèt pou w pot kado pou li. Chak jou ba manman w kado paske l ka pa gentan wè fèt manman. Ou pa konn ki lè Bondye ap pase pran l. Ou pa konn ki jou jou pa li a ye. Li ka gen 25 an, 28 an li mouri. Men moman ou ka jwi li a se jou manman w. Ba l sa l merite a. Ba l enpòtans pa li a nan sosyete a. Pa di manman m twò lèd, m pap mache avè l. Manman m se malere li ye, m pap mete l devan machin mwen. W ap chache de twa senk fanm pou met devan machin ou. Epi manman w menm, li nan lari a, l ap mande. Li pa ka moute machin ou. E pa sèl lè yon moun gen kwi nan men l li mande non. Ou panse e kwi pou manman w te pran pou l te mande? Non. Jan w trete manman w nan, si w trete l mal, m ta swete lè w fin gade videyo sa, ou se yon jèn parèy mwen. Si w te fè manman w mal, ou pa t respekte l, al chache aranje sa avè l. Paske ou pa konn ki jou pa li a. Ou pa konn ki lè l pral mouri. Si l mouri, e pa sou tonm nan pou al mande, manman padon, m konnen m pa t respekte w manmi. Non zanmi m, li pa bon zanmi m. Depi lè l kote w la, ba l enpòtans li a. Montre l sa l vo. Montre l kiyès li ye. Montre l li enpòtan nan vi w. Toujou fè l santi, menm ke ou pa gen lò, ou pa gen dyaman pou ba li, ou pa gen lajan pou ba li, ou pa ka fè l ere menm jan ak tout manman gran nèg, gran fanm yo. Li se yon malere, men fè l santi l se yon malere. Ba l enpòtans pa li a. Montre l ou renmen l. Montre manman w kiyès li ye. Toujou fè manman w santi ou vle viv avè l. Gen moun ki ka viv a manman yo lwen. Yo pa ka viv avè l pre. Gen ki ka viv avè l pre, li pa ka viv avè l lwen. Si ou nan yon lòt peyi, manman w Ayiti, 2, 3, 4, 5 mwa, ou pa janm pale avè l. Kou yo rele w manman w mouri, w ap voye 200, 300 mil al fè antèman. Men ou konn se pa feblès ki tiye l? Ou konn se pa grangou ki lage l atè? E pa lè l nan koma a pou w al ba l bwè yon bon ji non. E pa lè l nan koma a pou w ap di l al achte bouyon pou li non. Ou gen 50 goud. Di, men 25 goud sa, fè yon bouyon pou manman m. Pandan li poko atè a. Lè l nan oksijèn nan lè a pou ale. W ap di, wey, manman m pa ka manje anyen, manman m pa ka sesi, manman m pa ka sela. Ou santi l bon zanmi m? Non zanmi m. Li pa bon konsa cheri. Aranje w. Konn kisa yon manman ye. Si w se jèn gason, w ap konprann videyo a. Si w se yon jèn fi, w ap fè yon pitit kanmenm, w ap wè kòman doulè a ye, w ap wè kòman ou te dwe respekte manman w. Paske manman se yon pyès enpòtan. Renmen manman w. Menm jan w renmen pwòp tèt ou a. Si w mete yon jip 100 dola, ou ta dwe fè manman w mete yon 100 dola tou. Ou mete yon rad 100 dola, ou ta dwe fè manman w mete yon rad 100 dola tou. Yon lè manman w ap vini, y ap konnen ti sè w, gran sè w. Si w pi gwo fanm pase l. Y ap mande w, kiyès sa? Wi, se manman m, fyè de li. Di wi se manman m. E pa poutèt li malere pou w ap kache dèyè bra w ap di, men dam ki manman m nan wi. Men lòt bò a wi, men sa k manman m nan k lòt bò a wi. Men grèt li li k te manman m. Epi lè l mouri ou pa ka kenbe kò w. Ou te regrèt li te manman w. Lè l mouri, m pèdi tèt sèkèy mwen an. Ou pèdi l vre? Ou te bezwen l? Bondye wè w pa bezwen l, li pran l. Bondye bezwen l? Zanmi m, mwen pot ti konsèy sa a pou nou tout. Li bon pou mwen. Si m pa t renmen manman m, mwen pral renmen l. Si m te renmen l, mwen pral plis renmen l. Paske moman li la pou ou a, li pa gen lò pou l ba ou, li pa gen dyaman pou l ba ou. Manman pòv, manman rich, tout se manman. Konprann manman w. Si l te gen lajan, l t ap fè tout sa l ta vle fè pou ou. E pa poutèt e pa manman w ki voye w pati pou w ap byen viv epi manman w ap pase mizè. Yon pitit ka gen 20 papa, li pa ka gen 2 manman. Wè bagay la? Yon pitit pa janm gen 2 manman. Kote ou ka wè pitit la fin gran e lè l gran w ap tande sa a di se pitit mwen, sa a di se pitit mwen. Wi. Papa ka ap doute di men sa e pitit mwen, m wè l sanble avè m, li se pitit mwen. Men manman pa ka di sa. Li se pitit li. Wi, li se pitit li. Ou se pitit li. Li p ap twonpe de ou. Piga ou menm ou twonpe de li. Poutèt ou wè manman zanmi w nan bèl, y ap mache sou talon. Pa w la pa ka mache sou talon pou imilye l poutèt sa. Non. Ou menm ki jèn nan kounye a, w ap montre l kòman pou l mache. Manman, men kijan m ta renmen w ye, pale avè l. Fè l santi w se manman w. Fè w santi ou santi w fyè de li. Kontante w avèk manman w. Li renmen w. Manman pa konn pa renmen pitit li non. Gen manman ki pa renmen pitit li. Gen manman ki fè yon bagay, li fin fè pitit la yon bagay, apre sa li regrèt. L ap mande Bondye padon, men depi se manman w ki mande Bondye padon pou ou, Bondye prèt pou l padone w. Paske li konn soufrans, manman an konn kòman pou l mande padon pou ou. Men ou menm ou pa ka mande Bondye padon pou manman w. Manman w renmen w cheri. Renmen manman w tou. Renmen l, li renmen w. Ou pa wè manman w renmen w? Depi w frape manman w santi se zo l ki frape. Li reponn li nan, w a konn tande lè yon manman di konsa, Pitit mwen an malad, li reponn mwen nan kòd trip mwen. Manman w pa konn di w sa? Ou pa konn di manman m pa santi m byen. Li di, wouch, pa di m sa cheri, li reponn mwen nan vant mwen. Men li fè l mal. Li pa ka soufri avè w. Men li wè sa w ap andire. Respekte l cheri, ba l valè l merite a. Renmen manman w. E pa lè l mouri pou w ap fè bèl fèt pou li. E pa lè lè fèt manman rive pou w ap di manman bòn fèt. Epi ou fè tout ane a. W ap bay move jan, w ap di l mo k pa sanble l, w ap di, w ap reponn li, li di w tèl mannyè, ou di, lè manman w di w yon bagay, ou gentan konnen manman w li ye. Li mèt di w nenpòt mo, pa fè l repons. Di mèsi manmi, pa fè l repons. Di manmi, èske w santi sa w di m nan byen? M pa renmen l non manmi. Li p ap di w sa ankò. Men pa di, tè, tè, tè. Ou rele sou li tou. Apre sa, lè fèt manman, m pote telefòn pou manman m. M pote flè pou manman m. E sa k fè l plezi? Sa pa fè l plezi non zanmi. E pa sa l renmen. Li renmen lè w ap pale avè l, lè w ap dolote l, menm jan w ta renmen karese yon pitit ou. E konsa manman w ta renmen pou w karese l tou pou li menm l ap karese w. Pou w ap penyen manman w, pou manman w ap penyen w tou, menm ke l pa konn penyen. Pa di yo gen timoun nan tèt mwen granmoun. W ap tete manman w. E la pa granmoun. Ou p ap granmoun tou. Zanmi m, ou menm jèn fi, jèn gason, ki konsa, mwen espere ou pran men w. Paske yon manman pase twòp mizè. Manman an konn ap fè w, kòman granmoun nou te konn di, li fè 4 jou sou choukèt, avan l fè pitit sa. Aprè sa pou l pran dlo cho. Manman w konn ap ba w tete w koupe pwent tete ladan w. Pwent tete l te kale tou wouj. Li pa ka jete w pou sa. Men tou, yon manman ki jete yon pitit, kòman l santi l? Pitit sa ki fè w mal. Si Bondye wè w potko ka fè pitit, li pa t ap ba w pitit la. Lè l ba ou l, pran l. Konsidere l. Renmen manman w, menm jan w renmen pwòp tèt ou a. E pa lè manman w mouri pou w ap fè l plezi. E pa konn fè mò plezi. E pa lè fèt manman rive pou w ap bay kado sèlman, pou w ap di l bòn fèt. Chak jou ou ta dwe di manman w bòn fèt. Chak jou Bondye mete a. Di manman w bòn fèt. Fè manman w santi li son fanm menm jan tout fanm. Menm ke l pa rich. Menm ke li son pòv. Fè l santi li prèske rich pou ou. L ap bon pou ou zanmi m. Ou menm ki pral gade videyo sa, m ap mande w pataje l pou plis moun wè l. Si m di yon bagay ki pa verite, kite yon kòmantè pou mwen. Fè m wè sa m di a pa bon. Pou m ka aranje m lè m ap di yon lòt, pou m pa fè erè ankò. Dakò zanmi m? Abòne ak chanèl la, pataje, like, kòmante. Mennen yon zanmi w, yon fanmi w vin abòne avèk chanèl la, ou pap regrèt. M ap toujou pote bèl ti konsèy pou nou. Mwen menm, pote ti konsèy pou mwen tou. L ap bon pou mwen, l ap bon pou ou. Se zanmi w, Solèna Jean. Mèsi! Tchao!